Antanke yon jèn ki kite Etazini ki vin ann Ayiti, ki jan w wè, èske w wè gen yon avni pou ou nan peyi sa a, kote tout moun ap kouri kite a? Sa se yon bèl kesyon ou poze la wi. E avenir en Haïti, sa m ap di, se an premye lye, lè pou m te vini, m pa t panse se t on kote m ta anvi rete menm. M te jis di konsa ke e sa m pral fè Ayiti, e wi, manman m pral Ayiti, men m pa oblije ale. E se Etazini ke m wè avenir mwen. Men apre ke mwen vini, e m te vini pou fèt mwen, apre sa m fè kèlke semèn, apre sa mwen wè kisa ki Ayiti a vrèman. Paske mwen menm m te kite Ayiti depi tranbleman de tè la, depi an 2010, lè sa m te kite Ayiti, e lè sa m te jèn, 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 men m gon bon tan depi m pa retounen paske m te fin grandi Etazini, m fè lekòl mwen, high school, kolèj Etazini, so m pa t panse ke se yon kote m ta di ke m ta retounen, wi petèt m ta panse m ta vin fè vakans oubyen jis vin vizite, men m pa ta janm panse se yon kote m ta vin viv, men lè m te vin fè kèlke semèn la, apre sa, mwen vrèman eksplore, m vrèman wè peyi a avèk zye pa m, m vin wè ke wi, Ayiti gen anpil opòtinite, se yon peyi opòtinite l ye, e mwen menm ki wè potansyèl peyi a genyen, e mwen wè ke e fò ta gen anpil lòt jèn ki ta anvi vini pou yo ka wè pou tèt pa yo, e y ap santi kòmsi se yon bagay diferan. Menm nan manje w ap manje a, menm nan ji ke w ap bwè, tout bagay natirèl. E nou k ap gade, nou gen bannann nou la k ap grandi nan lakou a. E lè w wè yon bagay konsa, e apre sa lè w manje l, paske nou manje bannann sa plizyè fwa, e se yon bagay diferan ke bannann ke m apral achte nan Publix oubyen kòman yo rele sa, Bravo, nan Miami. Sa vle di ke lè w manje yon bagay konsa, ou santi fyète kòmsi se nan tè pa w ou manje l. E se yonn nan rezon ki fè ke m wè ke se yon peyi ki ke moun yo montre yon move imaj de li ki fè ke anpil moun ap kouri pou Ayiti, anpil moun ap di timoun yo Ayiti pa safe, pa ale la. Gen anpil moun ki vin pè vin Ayiti, men mwen menm ki la jodi a, sensèman, se yon kote ke m ka call home kounye a la, paske m genyen 7 mwa, 7 mwa e depi m ap viv ann Ayiti la, men e m toujou fè va e vyen. Youn nan rezon ki fè ke m la tou, se paske n ap gen yon Airbnb ke n ap konstwi tou. M wè sa kòm yon opòtinite, nou kab gade la, li toujou an konstriksyon, guys, li toujou an konstriksyon. Sa vle di nou gen anpil travay pou nou fè, nou gen anpil travay pou nou fè. E lè sa fini, se yon bèl bagay ke l ap ye. E gade lakou a, nou kapab wè lakou a, bèl bagay, wè. Kounye a la, sa nou deside, nou deside raze zèb yo, olye ke nou fè sèkle yo, paske nou vin wè ke lè zèb yo ba, e m wè l parèt bèl. So, tout sa m ap di a, se pou m di l pi kout, se jis ke pou m fè nou konnen ke mwen menm ki la k ann Ayiti la, nou nan depatman Nòdès kote nou ye la, m wè Ayiti trè safe. Tout moun k ap di Ayiti pa safe yo, e chak maten m leve, timoun al lekòl, moun al travay, moun ouvè biznis yo, e byen ta yo fèmen biznis, e la moun ap mache nan lari byen ta, e m wè tout moun, m wè se yon peyi nòmal k ap mache nòmal li ye. E wi, gen de kote Ayiti ki ka gen ensekirite, tankou tout lòt kote, tankou Miami, New York, Chicago, gen anpil kote ki gen ensekirite Ozetazini. E tout tan w wè l nan nouvèl, tout tan w wè l nan news, sa vle di pa gen kote sou latè ki pa gen ensekirite vrèman. Men fason yo montre ensekirite ann Ayiti, se yon fason pou yo di w konsa ke li se yon bagay an danje, kòmsi pa vini la, kòmsi yo mete travel ban, moun yo fè tout sa ke posib pou yo fè w pa antre nan tè a, nan tè sent la. E lè w gade vre, lè w wè la, se kòmsi se nan yon lòt dimansyon ke w ye, se kòmsi se yon lòt air ke w ap respire. E lòt jou a, m t al nan lanmè, e nan maten, byen bonè, m t al nan lanmè. E si w wè m nan dlo a, m alèz, kòmsi m santi m byen, m santi yon trankilite, m santi yon pè la ke m pa vrèman santi Ozetazini, paske lè w Ozetazini, ou gen bil, ou gen strès, ou gen pakèt bagay ke w ap panse. E se pa di m di ke nou pa gen bil toujou non, men gen de bagay ki diminye lè ke se ann Ayiti ke w ap viv. E sa pa anpeche m toujou ke pou m vwayaje jan m vle. E so far, se yon plezi ke li ye. M pa kwè m te di nou sa deja, men se akoz de manman m wi ki fè ke m la jounen jodi a. Paske, jan m t ap di nan kòmansman videyo a, e m pa t menm te anvi vini. Se manman m l ap kole nan kò m, l ap di, vini non, vini non, vini non. Apre sa, lè m vini vre, se lè sa a m wè, waw, wè. Se kòmsi, kon m ladan l, se lè sa a m pa anvi kite l. Sètadi, se jis yon fason pou m ka fè nou konnen tout moun ki nan dyaspora, tout moun Etazini, Kanada, Frans, tout kote, depi w se Ayisyen, vin konstwi peyi w. Wè, mwen menm kòm yon jèn k ap di nou sa, vin konstwi peyi nou, paske peyi nou bezwen w, se li k pou nou. E si nou pa konstwi l, pa gen lòt moun ki pral konstwi l pou nou. Blan pa pral konstwi l pou nou, Dominiken pa pral konstwi l pou nou. Si nou kite l nan eta sa, se kraze l ap kraze, se pi mal l ap vin pi mal. Tout moun k ap gade yo la, si w pè vin Ayiti, pran chans la, jis book on flight, vini, menm si w vini pou 3, 4 jou, pou respire yon diferan lè, paske gen anpil moun k ap gade la, petèt yo pa gen 5 an depi y al Ayiti, oubyen 10 an, oubyen 15 an, oubyen 20 an. E gen de moun ki di konsa yo p ap janm tounen Ayiti. E mwen menm se te yonn nan moun sa yo. Lè m t ap grandi, m te di, bon, sa m pral chèche la, pa gen anyen pou mwen Ayiti. Men, lè w gade vrèman, e wi, yo di Etazini, it's the land of opportunities, but lè w vrèman gade, se Ayiti, wi, ki real land of opportunity a. Paske gen anpil kote ann Ayiti ki vrèman bèl, e se lye de touristik yo ta sipoze ye, men anpil moun ap montre lòt imaj, y ap montre imaj ensekirite, lòt bagay, men sa nou manke wè a se bote peyi a, se sa nou pa konprann ke peyi a li vrèman li gen yon seri de kote m ap gade sou YouTube ke m di wè fò m al la, kòmsi jis paske m wè videyo yo li fè m anvi ale. Sa vle di guys, panse a sa, tout moun ki nan dyaspora yo, tout moun lòt bò Etazini, Kanada, Ewòp, tout kote depi w se Ayisyen, jan m t ap di avan, panse retounen, panse pou w vin konstwi nan peyi w, fè yon biznis, paske lè w ap travay, lè w ap bay lè w e kouraj ou lòt bò a, apre sa se pou peye bil sèlman, li vin pa enteresan. Sa vle di ou pa gen yon antre vrèman ke se kòmsi w ap travay pou peye bil sèlman, li pa enteresan ditou. E pou mwen, m wè ke si w ta gen yon biznis oubyen si yon moun ta fè yon bagay ann Ayiti k ap rapòte w, e se pa lè se yon sèl moun ki fè l non, lè se plizyè moun ki mete tèt ansanm, ki di an nou fè yon bagay ansanm pou chanje vizaj peyi a, sa vle di se nou menm kòm dyaspora, se nou menm kòm pitit peyi a ki pou chanje peyi a guys. Mwen menm kòm yon jèn k ap di nou sa guys. Mèsi anpil, a la pwochèn. E pa bliye subscribe, like e pataje videyo sa avèk fanmi nou, zanmi nou.